Hello hello, m espere ou menm k ap gade videyo sa ou anfòm e m ap di w byenvini sou chanèl la. Nan videyo jodi a nou pral pale de Charis, de Charis, de Charis, m pa konnen vrèman kòman non l pwononse men m panse se Charis, donk n ap rele li Charis. Charis se demwazèl ki chante chante sa. Donk nou pral wè ansanm pakou li nan mizik, kòman li te fè vin selèb, e sitou kòman li fè pase de chantez a chantè. Donk, jodi a m deside rakonte nou istwa sa, paske mwen menm lè m te aprann sa, m te vrèman choke. M te vrèman choke, paske m pa t vrèman atann a sa. Anfèt, m pa t atann a sa ditou, ditou. M pa t janm, sa pa t janm travèse lespri m ke yon bagay konsa te ka rive. Donk, lè m te aprann sa, m te vrèman choke. Paske m te tris an menm tan, paske m te vin rann mwen kont ke li pwobab, pa li pwobab, li evidan ke m p ap janm wè Charis konsa ankò. E sitou ke m p ap janm tande l ap chante menm jan li te konn chante a anvan. Donk, jodi a, m vini, m deside rakonte nou istwa li. Donk, si w panse ti videyo sa ap enterese w, ret branche. Charis fèt nan yon fanmi ki genyen 7 timoun, nan yon ti vilaj nan peyi Filipin. Papa yo te abandone yo, donk se manman an sèlman ki te konn okipe yo toule 7 la. Donk sa li te konn fè, se te plante diri, plante mayi, epi al revann nan mache pou li te kapab pran swen tout fanmi an. Like, anpil nan nou la. Donk, m pa menm bezwen di nou ke gen de lè, bagay la te konn vrèman, vrèman mabiyal pou li. Pa kont, se te yon ti fanmi ki t ap viv pezibleman nan kè kontan. Donk, apa aspè finansye a ki pa t fin tòp, yo pa t vrèman gen twòp pwoblèm paske youn te renmen lòt e youn te konn sipòte lòt. Donk, se konsa, manman Charis vin dekouvri yon bagay. Yon jou konsa, li tande youn nan timoun yo k ap chante. Epi, fwa, li gen yon deklik. E si vwa Charis ke l ap tande a la, ki te yon bagay konsa? But I know I'll think of you in every step of the way. Nan san l, li pa entewonp li, li tande l k ap chante, epi li di tèt li ke se petèt pòt de sòti yo nan mizè lan. Kòmsi sa ki pou fè yo rich lan gen dwa la anba pye yo e ke yo pa janm wè l. Paske vwa sa, li pa fèt pou l rete nan ti vilaj sa kote yo ye a. Donk se lè sa li deside ke l ap pran karyè Charis an men. Sa w tande a, depi lè sa, nenpòt konkou k ap fèt, nenpòt kote nan peyi a, li mennen Charis al patisipe ladan l. Sa vle di, chak konkou k ap fèt, nenpòt kote konkou a fèt, depi se konkou talan, konkou chan, li mennen Charis al patisipe ladan l. Charis te tèlman patisipe nan konkou ke a 7 an li te patisipe nan plis ke 100 konkou. E pa gen yon konkou nan peyi a ki pa t konnen Charis, e pa gen yon konkou nan peyi a ki t ap fèt ke li pa patisipe ladan l. Jisteman, sa fini pa peye. Donk, yon lè, li deside pou y al patisipe nan yon konkou nasyonal. Sa vle di, tout peyi a patisipe nan konkou lan. Konkou lan ap fèt Maniy, sa vle di nan kapital Filipin. Donk, yo oblije, se vre, sa boufe tout ti ekonomi yo, men li di tèt li ke se yon envestisman l ap fè, vwala. Se yon envestisman l ap fè e ke sa ap rapòte l. E jisteman, se de konkou yo yo te konn ap viv finalman, paske li vin pa gen tan pou l fè jaden ankò. Donk, se de konkou yo yo te konn ap viv. Chak lè Charis patisipe nan yon konkou e ke li pran yon pri, donk se pri sa ki te konn pèmèt yo. Donk se pri sa yo ki te konn pèmèt yo viv au jour le jour. Donk fwa sa li deside pou yo ale Maniy, pou y al patisipe nan konkou chan nasyonal la. Men malerezman, depi nan premye tou, Charis elimine. Yo tout te on ti jan desi e sitou an kolè paske yo pa ka konprann ke yon talan konsa, anfèt m ap pale de yo, manman ansanm avèk lòt sè yo, yo pa ka konprann ke yon talan konsa fè elimine nan premye tou. Men jiri a tou te santi ke yo rate yon bagay. Paske yo tande vwa Charis, yo te gentan konnen Charis ap rive lwen nan konkou an epi pou yo wè dès le premier tour ke li elimine. Donk yo santi ke yo pa sipoze pèdi talan sa. Donk kisa yo fè? Yo deside ke y ap reyentegre Charis nan konkou lan, men antanke kandida sipriz. Vwala. Antanke kandida sipriz, sa vle di li pa pase menm pwosesis la ankò. Li parèt antanke kandida sipriz. E se lè sa vrèman, li vrèman fè prèv li e ke li avanse nan konkou la. Men malerezman ankò li pa genyen konkou la, men li twazyèm nan konkou la. Donk kanmenm se kèlke choz. Si o nivo nasyonal ou fini twazyèm, se ke vrèman t'es un génie. Ceci dit, yo toujou kontinye ap patisipe nan lòt konkou, yo toujou ap patisipe nan konkou, paske jan m te di nou an, se talan Charis ki t ap fè ti fanmi an viv. Donk si l sispann patisipe nan konkou, donk l ap sispann rantre kòb. Donk fanmi an ap tounen nan menm mizè a ankò. Donk li oblije still patisipe nan konkou, epi still rafle pri, still rafle pri, epi still rafle pri pou fanmi an kapab viv. Men malgre sa, Charis pa t janm gen chans pou l vin selèb jan l te bezwen an. Pa t janm gen chans pou l pèse vrèman. Sa ki pral fè Charis vin selèb, vin pèse, se yon fanatik. Se yon fanatik ki ap swiv li depi le début, sa vle di depi premye konkou ke l patisipe yo, ki renmen l, sa vle di anpil moun nan peyi a fini pa konnen l, se vre, paske y ap swiv li depi lè li tou piti jiskaske l ap grandi, l ap patisipe nan tout konkou mizik yo, donk yo fini pa konnen l. Epi se yon fanatik ki fè yon konpilasyon avèk tout konkou sa yo. Sa vle di patisipasyon nan konkou yo, li pran tout. Li fè yon konpilasyon ansanm avè yo, li poste yo sou Facebook. Epi videyo a vrèman fè buzz, videyo a vin viral, se 10 milyon de vues nan 2 jou. Donk videyo a te vin tèlman fè buzz ke menm prezidan Filipin nan te mande pou l rankontre Charis. Epi vin gen etranje tou ki ap mande pou yo rankontre Charis. Donk se konsa Charis fini pa envite nan yon emisyon jis an Suèd pou l al chante nan emisyon an. Donk se pandan l al chante nan emisyon an, e ke vrèman vre yo wè kòmsi sa yo te konn ap gade nan videyo a, se efektivman sa, sa vle di ti pitit la gon vwa ekstraòdinè. Donk se lè sa Ellen DeGeneres, pa dejenere, Ellen DeGeneres deside pou envite l nan emisyon l lan. Paske li vrèman, jan m di nou an, Charis te vrèman kòmanse vin selèb, donk tout moun te rele l le prodige d'internet. Donk Ellen envite l nan emisyon l lan. Donk, une fwa ke li pase nan emisyon Ellen nan, ayayay mwen se lè sa, vrèman vre, li kòmanse vin selèb. Sa vle di, li kòmanse jwenn envitasyon tout kote, li kòmanse jwenn pwodiktè k ap rele l, tout bagay sa yo. Brèf, li pèse. Epi, sa ki pral vrèman fè l pèse, sa vle di sa ki pral vrèman fè karyè li chita, se lè Oprah envite l nan emisyon l lan. M pa bezwen di nou anyen ankò. Si w pase nan emisyon Oprah, c'est le saint graal. Nou tout konn sa. Donk, lè l pase nan emisyon Oprah, li kraze sa plat. Li kraze sa plat. Lè li soti nan emisyon Oprah, Oprah deklare ke se pi bèl, se timoun ki gen pi bèl vwa nan mond lan pou li. Sa vle di se ti pitit sa ki gen pi bèl vwa nan mond lan pou li. Epi dikou li di, l ap chèche yon pwodiktè pou li pou fè l travay avè l. Se konsa li rele yon pwodiktè. Menm pwodiktè sa ki konn travay ansanm avèk Brandy, ki konn travay ansanm avèk Toni Braxton, ki konn travay ansanm avèk Whitney Houston. Donk se pwodiktè sa, kòman misye sa, David Foster, ki rele David Foster ke li rele pou travay ansanm avèk Charis. Se konsa David Foster vin pwodiktè e direktè atistik Charis. Men fò m di nou ke nan epòk Charis te fèk ap kòmanse monte, li te jwenn envitasyon Céline Dion. Yup. Envitasyon Céline Dion pou li vin fè yon duo ansanm avè l sur scène. Ya, donk, jan nou wè a, se vrèman ekstraòdinè. Se konsa Charice konplètman antre nan endistri mizikal amerikèn nan. E premye single li soti, se te sa. Malerezman, mizik lan pa fè hit yo t ap tann nan. E si se te yon lòt moun ki te chante l, li t ap fè hit. Paske nou tout, mwen m son mizik m tèlman renmen, m tèlman, tèlman renmen. So, lè mizik sa fèk soti, m tèlman, m aprann li pa kè, byen si. Donk, m te vrèman renmen l, men, jan m ap di nou an, li pa t vrèman fè hit pou kote yo te fè l la. Sa vle di pou endistri amerikèn nan, li pa t vrèman fè hit. E youn nan rezon ki fè sa, se jisteman paske se yon azyat. Se paske li azyatik ke mizik lan pa vrèman pèse. Donk, bonjour le racisme. Men, erezman, Charice fini pa fè, pa soti anpil albòm, soti anpil mizik ki fini pa peye, ki fini pa fè hit e ba li siksè ke li merite a. Men kounye a, kòman Charice fè pase de chanteuse à chanteur? Anfèt, se yon egzamen de konsyans li fè, li rann li kont ke depi tou piti, depi tou piti, li toujou ap fè tout sa moun mande l fè. Dayè, se manman l ki te fè l al patisipe nan konkou yo. Manman pa t janm mande l èske l vle patisipe, èske se sa l te renmen. Se vre ke li gen yon bèl vwa e ke li te toujou vle vin yon chantez, men èske vrèman li te vle vin selèb jan l selèb la? Èske vrèman se sa l te vle? Donk, se tout sa l ap mande tèt li. Donk, li vin rann li kont ke tout sa l fè jiskaprezan, tout sa l te konn fè jiskaprezan, se pou moun li te konn fè yo. Donk, an kèlke sòt, se pou moun li te konn viv lavi l. Donk, li deside ke dorenavan, l ap viv pou tèt li. L ap fè sa li anvi fè. L ap viv jan li anvi viv. Dotan plis ke depi li tou piti, li pa t janm santi l menm jan, anfèt, se pawòl pa l m ap repete, li pa t janm santi l menm jan avèk lòt timoun, lòt tifi ki nan menm laj ansanm avè l. Li te toujou santi ke li diferan, ke gon bagay ki diferan lakay li. E se konsa li choke tout moun lòske li al prezante katriyèm albòm li an nan emisyon Oprah avèk yon look konsa. When I was 5. You knew when you were 5? I was in grade school and I saw this girl and I felt different. I didn't know what it was, but I just knew that, you know, that time, like, it felt special, you know? And when I was 10, I was like, oh, that's it, I'm gay. Like, I found, you know, the word. So when you were standing there singing, you knew? Yes. And they're singing, you knew? Yes. But basically, like, my soul is like, you know, male. E se lè sa tou li tou pwofite ap eksplike Oprah ke depi li gen 10 an, li te toujou konnen ke se fi li pi renmen, li te toujou santi ke se pou fi li genyen atirans. Donk, look li a te vrèman choke anpil moun, sa ki te vin fè l vin pèdi anpil, anpil fanatik e sitou pèdi kontra. Akoz de look li te vin adopte a, gen konpayi ki te deside pa travay ansanm avè l ankò. Donk, li pèdi anpil kontra, li pèdi anpil fanatik. Men tou, jan m di nou an, eksplike Oprah ke li te toujou santi se yon gason li ye ki anprizone nan kò yon fi. Donk, li te toujou gen atirans pou fi. Donk, istwa sa te vrèman fè yon gwo, gwo, gwo buzz. E sitou, li te sibi anpil, anpil kritik. Gen moun ki te konn ap vin di l bay vag pou l pa pèdi karyè l, ba l vag pou l pa pèdi tout sa li redi konstwi yo. Men li pa t janm li pa t deside bay vag paske li di tèt li ke li fè vi l, li fè tout anfans li, li fè tout adolesans li ap viv jan moun mande l viv, ap viv pou l retire fanmi l nan mizè e sitou fè siksè. Men li pa t janm gen chans vrèman pou l eksprime l, pou l di sa l vle, pou l viv jan l vle, pou l fè sa l vle. Donk, jodi an ke li deside fè sa, e se li menm tout moun pran pou bèt nwa. E li te vin tounen bèt nwa vre nan peyi l, paske gen anpil omofòb nan peyi l, donk yo te vin sanse on jan renye l, m te ka di. Donk li te vin tounen yon bèt nwa nan peyi l, tout bagay sa yo, men li pa t janm deside bay vag. Se atò li pike pou pi devan, donk li deside fè tout operasyon yo ki ka pèmèt li transfòme kò l nèt an gason. Donk, li pran òmòn, li fè operasyon jiskaske li vin tounen yon gason nèt, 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 jan nou wè l la. Paske jan m t ap di nou an, li t ap rakonte Oprah ke li te santi se yon gason li ye ki anprizone nan kò yon fi. Donk, di moman ke li deside viv jan l santi li ye, jan l vle, jan l ta renmen, donk li deside pou li viv jan l santi li ye egzakteman. Donk li fè tout operasyon yo jiskaske li vin tounen yon gason. Donk se konsa Jake Cyrus est né. Donk vwasi Jake Cyrus ki fèt 10 me 1992 e jiskaprezan ki kontinye chante, ki ap bat pou l fè tande vwa l, ki ap bat pou l fè siksè nan karyè mizikal li. Donk Jake soti yon albòm ki pa vrèman fè gwo siksè jan nou te ka atann sa paske jisteman vwa l chanje jan nou ka tande l la. Jake se yon Filipen ke nou menm nou te konn rele Charis oparavan. Donk, il y a plus de Charis maintenant, il y a que Jake Cyrus. Donk, Jake se yon mizisyen ki soti yon albòm epi ki ap eseye pèse nan karyè mizikal li avèk nouvo kò ke li genyen an e sitou avèk nouvèl vwa sa ke li genyen an. Men fò nou konnen ke Jake pa pèdi talan l lan. Donk li toujou trè talantye, li toujou trè konn chante. Sof ke se vwa l ki chanje tou senpleman. Donk vwala, se tout sa m te pote pou nou nan VRKT jodi a. M espere vrèman ke nou te enjoy li. E pa ezite di m kisa nou panse de Charis, non, pa de Charis, de Jake Cyrus dorenavan. Di m kisa nou panse de li, di m kisa nou panse de chanjman sa. Èske nou toujou renmen l si nou te renmen l? Èske nou aksepte l jan l ye a? Brèf, ban m avi nou nan kòmantè, m ap tann nou. E sitou si ou poko abone a chanèl la, sonje fè sa. Sur ce, m ap di nou bye bye, à la prochaine pou yon lòt ti videyo.